Bonjou, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Depi n tande vwa sa, nou gentan konnen se Sorin Aktivite ki nan kay la. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje videyo, kite yon kòmantè pou di sa w renmen avèk sa w pa renmen. Ebyen jodi a la nou vin avèk yon videyo pou ou, nou pral moutre w yon apatman Brezil ki vann 140 mil reyais. Epi fò n di w tou, sektè imobilye a Brezil, se yon bagay ou ka envesti ladan pou w kapab fè kòb. Baw! La a se devan nou ye la, nan antre a. Kote w ap gade la a, se yon seri de vit yo mete la a. Se yon seri de vit yo mete. Lè w parèt ou gen dwa kanpe deyò a, men vit sa yo menm yo nan stil tente. Paske Brezil se konsa yo fè yo, gen anpil vilaj, se konsa yo mete vil yo devan. Lè m di vilaj la, se yon kote yo bare ki gen yon pakèt kay anndan li, apatman, tankou jan w vle a. Tankou patnè nou wè ka ki nan machin nan ki voye men l la, se misye, pou misye apatman ye. Paske m ap travay menm kote a misye, m te di misye m bezwen fè yon videyo pou m montre kèk moun ki jan bagay yo fonksyone. La a, se yon, sa rele guarita. Guarita, se kote gen yon moun ki la. Lè gen yon moun ki vini fè vizit, ki vin pote yon lèt, bòdwo limyè, bagay sa yo, se la yo bay yo, pou, ou pa ka antre anndan. Ou pa ka antre la konsa. E pou w antre la, fòk ou, yo fè foto w, fòk yo mete w non sou sistèm, tout bagay nèt. La a, kote n ap gade lakou a la, chak moun gen vag machin ou. Chak moun gen yon vag, tankou gen nimewo apatman ou ye a, se nimewo sa yo mete atè a pou w kapab pakin machin ou. La a, kote n ap gade la a, se biwo moun ki reskonsab la. Se yon dam ki reskonsab la, tankou lè m di reskonsab la ki fè netwayaj lakou a, ki jete fatra, tankou kote n ap gade atè yo la, yo toujou bale yo, lave yo, tankou netwaye ti pye bwa sa yo, tout bagay nèt. A se zòn sa yo ou pa ka kite anyen sal. La a se la dam nan ye, la a se twalèt ki la, la a gon kwizin la tou kote gen frijidè bagay, la a se anndan an, se desan, sa se soti pou soti anndan apatman an. Se la pou soti, men ni se mach eskalye genyen paske yo pa, li pa wo anpil, se yon edifis ki gen 4 anndan li ye, 4 etaj. Men ni la a, men lakou a, n ap moutre w lakou a anvan, apre sa, nou pral moutre w anndan apatman an. La se lakou a, wè kijan l bèl. La a, apatman sa yo la a, yo vann yo 140 mil reyais. Men nan moman la, gen youn la ki vann 130 mil reyais. Yo gen 2 chanm a kouche, yo gen salon, kwizin, tout bagay. Men lakou a la a. Tankou si w ap achte yon apatman, ki sa w ap fè? Ou gen dwa bay yon 30 pousan oswa 35 pousan. Sa pral depan de bank k ap fè finans lan pou ou. Bagay Brezil yo rele sa financiamento. Men ni misye ki mèt apatman an la a. Paske misye te lwe yon moun apatman sa pou 700 reyais. La a se kote pou timoun jwe, balansin, kote pou chita lèzaprèmidi. Men misye la. M pral ban nou eksplikasyon men yo. La a se yon kote pou kapab fè babekyou. Tankou ak fanmi ou le dimanch. Men pou kapab fè sa kòm vilaj la gen plizyè moun ki ret anndan l, ou menm lè w bezwen ou tou fè yon rezèvasyon, ou ka fè yon rezèvasyon 15 jou alavans, 10 jou alavans, si pa t gentan gon moun, lè sa a pou w kapab fè yon fèt avèk fanmi ou, avèk yon zanmi w, la a se kote yo fè babekyou. Men Brezil yo rele sa churrasco. La a se kote gen règ yo, A ki lè w ka kòmanse, a ki lè w fini, bagay. Brèf. Men ni la. N ap prale la, men ni. Men ni. La. Se menm lakou a la. Men ni. Nou prale anndan la. Paske misye gen kèk papye pou l siyen. Paske misye te lwe apatman sa pou 700 reyais avèk yon dam. Paske misye te rete lakay manman li. Kounye a misye deside vin ret nan apatman an. Men si misye pral rete pou kont li. Ay misye te achte apatman an 140 mil, men nan moman la gen yonn nan apatman sa yo y ap vann 130, 130 mil reyais. 130 mil reyais nan moman la li ka bay yon 26 mil, 27 mil dola ameriken. Sa anndan la, se la misye pral siyen, paske misye fò w siyen, fò w siyen papye, fò w siyen yon seri de bagay, paske lè w ap antre ou gen kle, baryè yo, se ou ki gon kle nan machin ou, yo tou otomatik, tankou w annik parèt ou peze bouton, baryè a ouvè, pa moun ki pral ouvè l pou ou. Sa vle di si w pa gen kle baryè a, ou p ap ka antre fasil. E sa k fè lè yon moun vin vizite w, ou gon seri de telefòn anndan kay ou, oswa yon bagay ki rele Interbrau, lè sa a ou peze li, l ap sonnen nan apatman pa w la, Moun nan ap, w ap pale a moun nan, moun nan ap di w se kiyès, ba, se entèl, entèl. Kounye a la ou menm anndan kay la menm ou ka tou ouvè baryè a pou moun nan antre. La se anndan apatman la, n ap pral antre, n ap monte la. Kote ou wè de bagay sa yo la, tout kay Brezil gen yo, apatman yo gen yo. Paske si gon dife k pran, pou kapab gentan fè premye sekou. E pa bagay tankou kay bèl, ou fin fè bèl kay Ayiti, pa gon kote pou met bagay sekou anyen. Si gon dife k pete, la se apatman misye a la. M pral montre nou sa m te di nou an. Ou wè la nan lòt etaj la, men ni ankò. Anba, si gen 4 apatman, chak 4 pòt, chak 4 pòt apatman gen bagay sa. Si gon dife k pran, ou menm ou gentan soti pou kapab etenn dife a. Men li vrèman difisil pou kapab gen dife, paske gen anpil prensip. Ya bay, se tankou w ap fè, tankou, non, paske gen anpil moun ki ret la. Paske si gen yon dife k pran, anpil lòt moun ka mouri, ka viktim, e sa k fè yo met anpil prensip ladan l, pou moun ka viv nan apatman sa yo. La a, nou mèt gade la a, men ni, la se anndan apatman an. Men apatman an. Li gen 2 chanm a kouche, li gen twalèt, li genyen kwizin, salon. Men chanm yo pa twò gwo. Chanm yo piti anpil. M te mande misye ki konbyen mèt kare yo ye, misye pa sonje. Misye achte apatman sa lontan. Men misye peye apatman an 140 000 reyay. 140 000 reyay, jodi a la, li bay 28 000 dola ameriken. La a, se kote si gon dife k pran, m di nou sa deja, ou menm ou fè premye sekou pou kapab etenn dife a. Tout apatman Brezil yo gen yo la, se mach eskalye. La pa gen asansè. Men ni. Men anndan an. Sa se salon an k la. Salon an, men kwizin nan tou nan lòt bò a. Paske Brezil, tout bagay dènye modèl, tout kay dènye modèl, apatman, tout bagay sa. Salon, kwizin, tout prèske ansanm. Anyen bagay kounye a la pou moun nan chanm ou, non. Tout bagay prèske ansanm kounye a. E modènizasyon, men ni la a. La se kwizin nan k la. Men ni la gen evi, gen tout bagay ou. E la men kote genyen telefòn nan la. Tankou si w anndan an la, ou nan kwizin nan, ou nan i sonnen. Lè sa w pran l, ou pral pale a moun ki deyò a, ou pral mande ki moun moun nan ye. Paske le pli souvan, lè yo fè sa, se moun ki nan guarita m te montre nou an, nan baryè a, ki pral rele, ki pral di gen yon moun k ap mande pou tèl nimewo. Lè sa ou menm, si w konn moun nan, w ap di kite l antre. Oswa ou menm ou libere moun nan la. Lè sa a, fò yo fè foto pou moun nan. Se sa k fè w ap wè gen anpil Brezilyen, sitou moun ki gen kòb yo, yo plis renmen rete nan apatman, lè fini yo rete nan sa yo rele condomínio a, paske bagay sa yo plis gen sekirite. L ap difisil pou yon moun antre al vòlè nan jan de vilaj sa yo, paske gen anpil sekirite, tout mi yo gen fil kouran, gen babelye, gen bagay sa yo, l ap difisil pou moun antre. La a se kote ki gen switch pou bay, regle afè elektrisite, tout bagay sa yo, si gen yon kou sikwi pou kapab debouye w. La a se kote yo mete bonbòn e recho a gaz la. Paske nan apatman sa yo ou pa bezwen mete bonbòn gaz anndan. Paske li tou vini a tout tib tiyo yo, yo tou fè enstalasyon tout bagay pou plis prekosyon. Paske se menm moun ki reskonsab apatman yo ki tou bay gaz, yo tou gon enstalasyon gaz yon kote pou yo kapab bay tout apatman yo. Sa vle di ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Li vrèman frajil pou ap mete bonbòn gaz anndan bagay sa yo. La a, se yon chanm ki la, se yon chanm a kouche. Men yo piti anpil, yo pa gwo. Men yo, ayè tout se menm jan yo ye. La a, se yon lòt kondominyo ki la tou. La a, se yon lòt vilaj ki la. Men kay sa yo menm yo diferan. Se yon seri de mezon yo ye la a, men yo wè tout fèt menm jan. Tankou ou menm, si w achte la a, ou pa ka kraze l. Paske depi lè w ap achte la, yo tou ba w yon nòm, fòk ou respekte nòm nan. Yo tou gon estati, fòk ou respekte sa yo fè a. Paske si w al kraze l lè sa a, w ap peye amann, tout bagay. Ou p ap ka kraze l menm. Men la a, se yon lòt bò. Men ni la a. Yon lòt chanm a kouche ankò ki la a. Yon lòt chanm ki la a. La a, men ni. A se moun ki te ladann nan, e moun nan sal apatman an, li pa pentire li, paske misye te lwe apatman an san kondisyon. Sa vle di kòm se yon moun misye konnen, li te lwe li nan bouch konsa, pa t gen okenn papye ki te siyen. Paske si misye te lwe moun nan apatman an pou papye te siyen, lè sa tout kote ki te sal yo, moun nan te sipoze pentire, te sipoze ranje tout bagay anvan l kite apatman an. Men kote m ap montre nou la, la se yon lòt vilaj ki la, tout kay yo fèt menm jan. Wè, men ni bèl bagay. Tankou Ayiti, pou yon nèg ki gon kòb, ou tankou yon nèg ki gon kòb la, ou te ka achte yon bèl 2 kawo tè, ou ale ou fè yon vilaj konsa, ou lwe moun kay oswa ou vann kay, bagay. Men pwoblèm. M ap di nou sa, misye achte apatman sa e misye peye l chak mwa. Chak mwa misye peye 550 reais chak mwa pou jous li fin peye l. Men le pli souvan, tankou si misye achte l pou 3 zan, lè misye rive nan dènye ane a, oswa yon 9 mwa anvan dat la fini, lè sa misye pral peye yon 450, yon 400 reais konsa chak mwa. La se douch la k la. Men yo men li pa twò gwo, se yon apatman konsa konsa, li pa twò gwo. Men tankou w ap jwenn gwo apatman konsa tou nan 300 mil, 400 mil reais alèz. Men yo bèl. La a se kote, se yon vit ki la a, kote pou mete savonèt, kote pou mete bwòs dan, pou mete chanpou, tout bagay. Men apatman an. Tankou ou menm, si w ap viv nan lòt peyi, w ap fè anpil kòb, ou ka vin Brezil, ou achte yon 2 apatman, ou mete nan fèm, lè sa w ap fè kòb, paske chak mwa, w ap fè bon kòb. A, si w achte yon apatman, gen apatman w ap achte, chak mwa w ap fè yon 3000 reais, 2000 reais tou, 1500 reais tou. Sa pral depan de apatman an. Se yon kòb ki la, ki p ap pèdi. Men ni. Men apatman an. A, misye k pral vin ret la trè byento. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje videyo, kite yon kòmantè, kite yon like, di sa w renmen, di sa w pa renmen nan videyo a. E ou ka ban nou yon pwopozisyon ki videyo ou ta renmen nou fè, men le pli souvan nou konn pran tan pou nou fè videyo paske bagay yo pa vrèman fasil vre. Abòne, abòne, epi pataje videyo, kite yon kòmantè. Baw!